Mwen di w kisa w ap fè la a? Ah monchè men, si w mande kisa m ap fè la, m ap di w m ap pran bon van, paske se pa yon bagay ki te fasil pran bon van sou plas la. Jodi a se pou nou felisite moun ki mete plas la nan kondisyon sa a. Pa bliye se fatra, se twalèt ki te konn gen sou plas la. Devan je lameri, devan je leta, li pa t janm di anyen. Ebyen jodi a, se gras a yon gwoup moun nan pitit vil la ki mete tèt yo ansanm, ki se lapatri an danje k ap fè sa la a, san apwobasyon leta, san leta pa mete yon goud. Jodi a, m santi m fyè dèske m sou plas la, m ap pran bon van, m pa pran sant pyès kaka la a. Ou konprann sa m vle di w? Pa gen ti vagabon k ka antre la a. Jodi a, m ap felisite madam Jacky Casséus, m ap felisite madam Sanose Dubois, madam Marie Jo Jean Baptiste, e m ap felisite tou madam Evelyne Sajous. M ap felisite yon gwo potorik gason ki se enjenyè Ravel. M ap felisite Foreman James k ap fè yon bèl bagay sou plas la. Mesye, m parèt sou plas la, m sezi. Ban m moutre nou bagay, mezanmi. An nou gade sou plas Dam de Gonayiv. Men bagay yo. Men bagay yo mezanmi, kounya la, ou konn sak rete la, tout la ou pral gen bèl gazon, ou konprann? E pa Sendomeng, e pa Sendomeng, e pa Sendomeng, Gonayiv mwen ye. Epi kounya nap gade bèl bagay, mezanmi e lè tout palmis sa yo fin leve la, en pil bèl gazon sa yo, kisa nou pral di la? E poutèt sa tou nap mande tout moun kap vann sou kote plas la, se ayisyen nou ye, m konprann peyi a difisil fòk nou defann degouden nou, Men apre yo fin inogire plas sa 16 me kap vin la, pa gen yonn nan nou menm kap ka chita bò kote l. E devan katedral la tou pral yon lòt jan. E nap mande lapolis asime w, nap mande komisè gouvènman an asime w, e nap mande idmo yo, BI yo, polis nasyonal la tou pou n asime nou, paske pral gen pano sou plas la, pral gen tout sòt de bagay sou plas la, pou ti moun pa vin vòlè yo ladan l. Nou konnen m pap pè di sa. Jodi a men plas nou te genyen an. An nou gade avè m. An nou.